La nou konn sa l ye la, nou nan vil Gonayiv, epi byen dan Ricardo Haïti. Yo atis la. Poze m atè a. Kote w sot la menm? M sot nan studio bro. Ou sot Mezon Sivwa? Alèz, alèz. Ok, ou konn kiyès ki fè show sa? Ricardo Haïti. Ou abòne avèk mwen deja? Alèz, pa fè sa monchè. Ok, m pral poze w yon kesyon, depi w genyen l, m ap fè w kado 20 dola ameriken. Deja. 8 fwa 4. 32. Il a été très fort. Tarek, bravo. Il a fait le 4 fwa 8. 62. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mezye. Sa ou pe di sa, si w pa pase nan show tòg la. Ou poko anyen frè m. Ou poko anyen, si w pa achte tòg pou mwa. Ou poko anyen. 70 000 dola kenbe flap sou mwen. Byen dan, hein? Alèz. Sa kote nan lòt videyo. Top Promo, se nou t ap fè koze. Top Promo, se nou t ap fè koze.